Ou menm ki toujou anvi grandi cheve w, men ki pa konn kisa pou w fè, malgre tout sa w eseye anyen pa mache, ebyen mwen envite w gade videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen, kote ke m pral montre w kijan w ka fè yon tretman natirèl pou kapab ede w grandi cheve w. So premye bagay ke n ap bezwen pou nou kapab fè tretman sa se ze. Jan ke n ap gade a, mwen itilize 3 grenn ze, ou menm ou ka itilize kantite ke w vle, sa pral depan de longè cheve w. So, m pran jòn ze a, m pap bezwen glè blan pou m kapab fè tretman sa. Lòt bagay ke n ap bezwen pou nou kapab kontinye a tretman an se kafe. Mwen menm mwen plis renmen itilize Nescafe, ou menm ou ka itilize nenpòt lòt kafe ke w genyen lakay ou. Apre sa, m ap itilize yon lwil. Lwil sa se yon lwil melanje ke mwen menm mwen te fè tou natirèl. Ou menm ou ka itilize nenpòt lòt lwil ke w genyen, men tankou lòt lwil mazola yo, pa itilize yo pou nou kab fè tretman sa. Men w ka itilize nenpòt lwil doliv ki vrèman natirèl la, oubyen nenpòt lòt lwil, lwil kokoye, nenpòt lwil ki fè w plèzi. So, lòt bagay ke n ap mete se lwil wozmari. Lwil wozmari an, li vrèman bon pou kapab ede w bouste pous nan po tèt ou. Kafe an li trè trè bon, epi ze an li trè trè bon tou pou kapab ede w bouste pous nan po tèt ou. So, sa ke n ap fè, nou wè nou bat li byen bat, ou menm w ap fè de mèm. Kounye an la tretman li prè, men cheve m kounye an la. Yo te trese piti, m detrese yo, kounye an la m pral met tretman ladan yo. Ok, so jan ke n ap gade la, cheve an mwen lage l, m kòmanse pa dèyè, m ap mete l depi nan rasin nan. M ap mete tretman pou kòmanse nan rasin, epi apre sa rès ki rete yo, nou pral mase l nan tout cheve nou nèt. So pou moun ki di m konsa, yo wè bò tèt mwen fin manje. Si n ap gade dèyè tèt mwen, nou konnen se youn nan kote cheve moun renmen manje anpil, ki se dèyè tèt ou avèk devan tèt ou. Si n ap gade la, n ap wè byen. M pa genyen bò tèt mwen ki kale, ok? So, sa se jis yon enfòmasyon. So, sa ke m ap fè, m ap kontinye mete l nan tout po tèt mwen nèt, ensi ke devan cheve m, devan tèt mwen, paske li trè enpòtan. Lè yon moun gen bò tèt ou kale, m ap di w, li pa fè sans ditou. Ou menm ki bezwen grandi cheve w tou, evite trese cheve yo sere, paske lè yo sere a, sa rann yo kase trè fasil. Ou menm ki renmen fè chou tout lasent jounen, sispann rale cheve yo avèk peny, paske sa li vrèman kase cheve w tou. Dèfwa se pa grandi cheve nou pa grandi, men se jan ke nou trete cheve an. Epi ban m di w tou, lè ke w bezwen grandi cheve w, ou sipoze fè yon tès ansanm avèk yo. Gade pou w wè nan tretman ke w itilize yo, tankou chanpou. Èske chanpou w abitye itilize an se yon chanpou ki fè w byen? Paske tankou mwen menm, m ka itilize nenpòt chanpou, m pa gen pwoblèm. Men gen moun, si l itilize yon tretman semèn sa, lòt semèn li itilize yon lòt, cheve l ap kase. Ou dwe veye tout bagay sa yo. Epi toujou genyen yon lwil oubyen yon pomad ke w chwazi pou cheve w. Paske ban m di nou, li trè enpòtan. Lwil lan, li trè trè bon. Jis chwazi yon lwil ke w konnen ki ka mache ansanm avèk cheve w. Ou p ap janm konnen si lwil lan bon pou cheve w konsa si w pa eseye l. Ou ka eseye yon lwil tretman epi w ka itilize l pou yon 2 a 3 mwa, wè kijan ke tretman an li reyaji nan po tèt ou epi cheve w. Epi si w wè l bon pou ou, pa neglije l, toujou kontinye ansanm avèk li. Paske ban m di w, si w bezwen grandi cheve w, se pa konsa w ap kouri antre nan dlo, ba l nenpòt chanpou ke w vle avèk kondisyone, epi aprè sa w rense l ou sòti w konnen cheve w pral grandi. Non. Eseye fè bon tretman natirèl, itilize yon lwil ke w konnen ki vrèman bon, ki p ap ba w pwoblèm nan cheve w, epi ban m di w, rete konsistan, vrèman gen konfyans nan tèt ou ke cheve w ap grandi jan ke w vle a. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!